la m rete. Se yon konplo k ap regle, m pa konn konplo a kote l soti, si se a goch, si se a dwat. Mwen mazora. Lè piti chak swa moun pa ka dòmi kounye a. Non m pa pè, m pa pè ti presyon sa, m pa pè yo. Nou pa bezwen kouri. E pou nou kanpe, pou nou pale, pou nou di sa n ap di a. Paske nou pa gen leta nan peyi, se nou k leta tèt nou. Chak moun se leta tèt yo. Dayè mwen menm se yon leta pou tèt pa m mwen menm. Men ki kote w rete egzakteman? La m rete nan pas la la, la m rete nan pas la la. Depi w wè dlo a vini sa anvayi moun, moun pa gen dòmi nan je. Pou fè. Li te mèt minwi w ap bat. Kisa w ap mande leta santral menm? M p ap mande leta anyen dayè pa gen leta nan peyi a. Pa gen leta nan peyi a, pa genyen l. Dayè chak moun se leta tèt yo. Ki pi gwo pwoblèm ke n ap andire nan zòn nan la? Monchè, chak swè nou kòm pa ka dòmi, lè n ap dòmi yon grenn je ouvè, yon grenn je fèmen mèt. Nou sibi sa la twòp. Chak lè nou fouye sa la kòmsi pou nou debouche yon bouch, monchè, dlo a vini a vorasite ke l bouche bouch pon an ankò. A s on pon ke l ye? Hein? A s on pon? Wi, s on pon, s on pon n ye la. Jiska prezan. La, wi, s on pon n ye. E s on pon nou ye la. Pon sa nou fè l, nou bagay li, monchè, chak lè n debouche sa, m panse ke Leta wè sa nou ap pran la. Lameri tou, li konplis nan sa k ap fèt la la. Nou tande nou gen meri, m pa kwè nou gen meri vre. Men nou wè meri a gen gwo demach l ap fè maten an la pou yo jwenn materyèl pou yo entèvni la kanmenm. Yo gen gwo demach nou wè y ap fè lavil la la pou fè materyèl travo piblik yo rive la paske yo di yo toujou mande men yo pa janm ba yo. Kòman w konprann deklarasyon sa a? Monchè, nou gon pon anlè a la. Chak lè moun yo lage vin nan mache a lage fatra la. Depi fatra vini treto, kenpòt gen plizyè treto anba. Majistra kominal yo ap fè la pou egzije travo piblik voye materyèl ak kamyon pou nou. Kòman w konprann sa? Bon, men avan mèkredi swa, se te kou pa mwen, men semèn sa se moun sa yo k ap pase mizè. Men se pa premyè fwa n ap leve kanpe pou dlo sa. Nou pa janm jwenn entèvansyon Leta. Sèt fwa si semèn sa l pi rèd, paske mwen menm se timoun se la m kale, se la m grandi. Pou mwen menm se premye fwa ke m regrèt ke lè m vin gad mouvman dlo a la, mwen di m regrèt m te tounen lakay mwen la. Sa pito m te rete m Pòtoprens. Sa vle di w ap kouri pou lapli, w al tonbe nan gran rivyè. Yèreswa, mwen vin la, se kan dlo a te bese, m al kouche. Paske m fè nwit la an woulan menm n ap bare dlo, bare dlo, bare dlo pou dlo a pa antre. Semèn sa a wè l fè sa, pa pil swa. Aswè a la l ta fè lapli, bò sa an nòde. Se konsa l ye la. Kisa n ap mande Leta santral kounye a? Èske y ap vin ranje l? Bako pou yo ta voye pou nou? Èske kounye la pa gen kote pou yo vire dlo a kounye a? Kounya la menm, e sa n bezwen? Voye bako, voye bako lodè vin fouye sa pou nou. Gon pakèt bann treto anba sa. E pou lameri met men pou nou. E sa n bezwen la? Se ti kras sa n bezwen sèlman. Yon ti kras bagay nou bezwen nan peyi a. An di yon boukannen soutni pa bouyi. Wi, yon boukannen soutni pa bouyi. E sa n bezwen? Si ke nou rete konsa la, n ap gade. Nou ka revoul maten nou pa jwenn nou wi. Paske nou mouri.